An twazyèm pozisyon, men premyèman e pèp ki te viv. Ki te viv. Moun sa yo al avè yo? Moun yo. Bon, m pa wè moun yo la, yo a di al avè yo anlè èpòt. Kòm pèt, ou pèdi jaden, ou pèdi bèt. M pèdi jaden yo. Nou di gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se mèkredi 4 fevriye 2026. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt nou antre lakay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman moun ki abòne, ki ban nou like, ki ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte isi an, se abòne avèk nou, ban nou like, ede nou pataje videyo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou nou ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon. N ap pote yo pou ou lakay ou kote w kouche, lakay ou kote w chita sou ti chèz ba w. N ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase, ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Wi zanmi fidèl leve kanpe pou n sove Ayiti an, 3 bato de gè ameriken chaje avèk solda ap navige nan lanmè Pò o Prens, yon ti avyon kòmèsyal tonbe nan sid peyi an, gwo batay aprè nèg CPT yo fin kontre avèk plizyè sektè nan nèg opozisyon yo nan otèl Montana. Se tout detay sa yo nou pote pou ou nan leve kanpe pou n sove Ayiti. N ap mande tout moun ki abòne ansanm avèk nou toujou ede nou pataje videyo yo, epi si w poko abòne, abòne ansanm avèk nou pou travay la kapab avanse. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi mèkredi 4 fevriye 2026 la zanmi oditè oditris se nan peyi Dayiti nou depoze makout nou kote nou gen gwo enfòmasyon ki tonbe depi yè 3 bato de gè ameriken chaje kou krab ap navige nan lanmè Pò o Prens lan kote l bay gwo kè sote pami popilasyon an dèske yo pat gen avètisman ameriken t ap debake nan lanmè an anben kote n ap pale ansanm avèk ou la anpil moun ap poze tèt yo kesyon kote nou gen nèg CPT sa yo ki te okipe peyi an. Kesyon k ap poze pami popilasyon an, èske nèg CPT yo pa deja vann peyi a livre l avèk ameriken? Pou n avanse avèk enfòmasyon yo zanmi oditè oditris bourik chaje pa kanpe nou fon kout pye rapidman nan gran sid peyi an kote depi yè gen videyo sa k ap sikile kote gen yon ti avyon ki t ap soti Okay ki ta pral ateri Pòtoprens ti avyon sa te santi l an difikilte li te oblije fè yon atèrisay fòse dèske nou konnen peyi Dayiti Gen prèske 2 zan depi yon moun ap vwayaje de yon lòt zòn a yon lòt zòn, se oblije pran ti avyon prèske tout espas kote pasaje yo konn travèse sou machin, bandi ame ak zam yo okipe espas sa yo, malgre peyi Dayiti pa gen lajan, kèlkeswa de yon zòn a yon lòt zòn depi yon moun ap vwayaje se oblije pran ti avyon. Anben ti avyon sa ki te santi l an difikilte te oblije fè yon atèrisaj fòse, non sèlman ti avyon an te tonbe, men se yon atèrisaj fòse li te oblije fè nan yon zòn yo rele Fon Fwèd nan sid peyi an. Nou pral fè w tande kèk temwen ki te sou plas e pami temwen sa yo, gen premyè temwen ki te sou plas la, temwen sa ap esplike kòman li wè ti avyon an te soti pou l kraze tèt li ala kote gen koze papa. Humm moun ka mouri pa tout fason anben mesye sa ap esplike kote l te oblije kouche vant ba pou avyon an pat kraze tèt li anben avyon an oblije. te fè aterisaj fòse a, kote avyon an viktim yon bèf li, kote kòn a bèf sa kraze, anben mesye a ap mande jistis pou bèf li, jistis pou jaden n ki kraze. Nou pral fè w tande mesye a pou tout detay. Mwen sezi kran tèt mwen prèske ale, epi m santi tout manm mwen yo, paske m santi tout pye m yo, doulè gentan pran m, paske m wè mirak sa a, se yon mirak, sa se yon mirak estrawòdinè mwen menm. M pa t rantre. Gen pawòl ki ta fè kwè ou gen yon bèf ki ta viktim. Wi, kòn li kase, koupe menm. Kòman l fè? Avyon an twazyèm pozisyon, men premyèman e pèp ki te viv. Ki te viv. Moun sa yo, yo al avè yo? Moun yo. Bon, m pa wè moun yo la, yo a di al avè yo anlè èpòt. Kòm pèt, ou pèdi jaden, ou pèdi bèf. M pèdi jaden yo. Pou n mete fen avèk aktyalite a, zanmi oditè, oditris, pèp ayisyen an pran nan pi gwo konplo, peyi Dayiti pran nan konplo. Kote n ap pale ansanm avèk ou la, se nan katchouboumbe sa a, prezidan Jovenel t ap goumen pou peyi a pa t tonbe, dèske depi avan yè se rankont sou rankont antre nèg CPT yo avèk sektè prive, avèk nèg opozisyon yo. E nan chak rankont sa ki fèt nan otèl Montana toujou gen goumen. E pami rankont ki te fèt yè antre nèg sektè prive avèk nèg CPT avèk nèg opozisyon yo, te gen ansyen senatè, Senatis alyas Zokiki kote gen jounalis yo ki te poze l kesyon trè sajman li te reponn li pral pran yon antant pou le peyi dèske nou konnen se pa pou le peyi nèg sa yo ap goumen se pou le pòch ou kouman nou te ka di sa pou le pòch osinon la pòch dèske nou konnen nèg peyi Dayiti yo pa goumen pou peyi vre men se pou pòch yo y ap goumen anben yè pami rankont sa a kote Nèg yo t ap poze kesyon, anben gen gwo goumen ki fèt aprè nèg yo te fin jwenn yon antant kote yo chwazi yon jij lakou dè kasasyon ki pral reprezante prezidan peyi a avèk yon lòt manm nan sektè prive a avèk yon lòt moun yo chwazi ki ka fè premyè minis pou peyi Dayiti. Anben se 3 moun sa yo ki pral gouvène peyi a 7 fevriye 2026. Se bagay sa pèp ayisyen an t ap tann dèske nou chita sou mouda nou, n ap tann peyi a pou l delivre, nou pa vle fè yon revolisyon pou nou ta jwenn Guy Philippe pou n ta delivre peyi a, pou n ta etire l nan katchouboumbe sa a. Ou menm k ap koute nou sou leve kanpe pou n sove Ayiti, w a bay desizyon pa w nan kòmantè. Men jounen jodi a e nan 3 jou e mesye CPT yo ap fè la, e kisa l vle di pou nou? Nou konnen se Ayisyen k ap pale ak Ayisyen. Nou vin tande kisa Ayisyen yo ap di ak frè yo Ayisyen pou le peyi. Konprann? Nou vin gade kisa Ayisyen yo ap di ak Ayisyen frè nou yo pou le peyi. Dakò? Se pou sa nou la. Ki pwopozisyon pa w menm? Non, nou pral pale avèk Ayisyen yo pou n konn kisa yo menm yo gen nan tèt yo pou peyi a. Nou menm n ap pran randevou ak yo pou n pale ak yo, pou n wè kisa nou kapab jwenn ansanm pou le peyi. Men nou konnen yè gen yon rezolisyon ke nou pran, nou pran se bicéphale pou Nou vini pale ak Ayisyen parèy nou pou n jwenn yon solisyon entè-ayisyen. Mèsi. Dakò. Nous sommes des Haïtiens, nous sommes venus entendre nos Haïtiens pou n konnen kisa yo genyen pou kòm vizyon pou peyi. Men ki nesesite ou wè ki genyen pou n ta fè yon sèl bagay? Non, se sa nou vin gade la.